Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl TV Intrépide la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou ki se moutre w kijan w kapab itilize wifi sou telefòn ou. Sa konn rive ke ou konn anvi itilize wifi men ou pa ka jwenn yon kòd wifi pou konekte. Swadizan bò lakay ou, ou konn anvi konekte sou yon wifi men ou pa konn kòd wifi a. Ou pa konn kòd wifi a pou konekte sou li, men alèd de yon aplikasyon m pral ba ou, w ap kapab konn kòd wifi a pou ka konekte sou li. Pa bliye, m ap kite link aplikasyon an pou nou nan deskripsyon videyo a. Bon, pou m fè sa, m ap antre anndan aplikasyon an paske mwen m te deja telechaje l. Antre anndan aplikasyon an. Aplikasyon an rele w Aksè Wifi App. Aplikasyon an ap ouvè la. Ok. La, lè l fin ouvè la, lè w prale w ap teke ti ekriti kote w wè k make, sa w wè k make an jòn lan, ki se 3 4 3. M ap teke l. Ok. La, vil kote w ye a. W ap fè rechèch vil kote w ye a. Mwen, m pral fè rechèch vil kote m ye a. Vil kote m ye a, m ap fè rechèch li, ou menm w ap fè rechèch vil pa w la kote w ye a pou w ka konekte sou li. Pou w ka konekte. M ap fè rechèch vil kote m ye a. Ok. Men ni, sa se, ou wè wifi ap monte la, tout sa yo, tout sa yo, sa se tout wifi ki genyen nan zòn kote w rete a. Sa se tout wifi yo nèt ki genyen kote w rete a. La pou konekte la, w ap annik ale la, w ap monte a, w ap senpleman annik teke, w ap senpleman annik teke sa w bezwen an pou w ka konekte sou li. Konekte sa. Pa egzanp, mwen konekte sou sa. Sa se yon anons. Sa se yon anons k ap pase. Eskize. Sa se yon anons ki pase sou videyo a pandan n ap fè l. Sa yon anons k ap pase. Wi, men sa w ap fè, w ap annik konekte sou videyo, w ap konekte sou sa w bezwen an pou w ka jwenn kòd la. Ok. Wè li, men kòd, men kòd wifi a. Men kòd wifi a. La, pou w kopye l, w ap annik antre nan 3 ti pwen sa yo, ou teke l, epi w ap wè kote k make kopye, ou kopye l. Pandan w fin kopye l, kounye a w prale nan wifi telefòn ou an pou w ale mete kòd la pou w ka kòmanse itilize wifi sou telefòn ou. Bon, si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like, abòne, pataje, like, kòmante, yon fason pou plis moun ka jwenn.